Pafwa medikaman yo m pa ka egzekite yo. Aktyèlman la sik la pete nan pye l. Ok, ban m wè. Ou ka etire l wi. Li pa grav grav? Si travay sa gen anpil strès, ou panse m ta fè move san m ale? M pa ede moun sa yo? Kote m ka fè move san m ale? Mete, mete bagay nan pye w, mete l, mete l, mete l, mete l, mete bagay nan pye w. Waw. N ap just fokis sou travay la, ok? E se, se, se. Se mari m, li gen 3 zan malad. Ok. Aprè l fin, li te opere nan men, li fin refè byen pwòp, li double malad. Lè l di pye m ap grate l, mwen mennen l lopital jeneral. Mwen pase yon pakèt mizè lopital jeneral, m pa janm jwenn solisyon. Epi yon zanmi pran m, li esplike m Mibalè, li mennen m Mibalè. Mwen vin Mibalè depi an mas. An mas la, mwen lopital la, m ap dòmi lopital la. Kounye a m vin pa gen kòb pou m manje, m ap demegri, yon zanmi wè m lopital la, li te byen avè m depi Pòtoprens, li pran m, li mete m fè ladesant lakay li. Kounye a m kite mesye a lopital la pou m pote manje chak jou ba li. Kounye a lè m vin ay wè de pitit, mwen gen de pitit, gen youn ki an filo la, li pa ka al lekòl, lòt ti piti a nan katriyèm ane, li pa ka al lekòl. Kounye a mesye, pwoblèm, plis pwoblèm mwen genyen se pwoblèm bagay mwen nan lari. Paske mesye tè a, m gen 3 zan depi lè mesye a te premye malad la, m pa t ka peye tè a, kounye a li di m li p ap ka kenbe ankò. Kounye a se yon moun ki ban m kote m mete yon tonèl, mwen mete bagay yo. Egal la mwen lopital la depi an mas la, yo poko janm fè anyen a pye a, pye a ap bay pwoblèm. Men kouman w fè vin konnen se, se. Se yon dam mwen byen avè l epi l ap esplike m, li di m konsa, sè Jan Mari ou lopital Mibalè, kòman w fè pa konn BRS? M di non m pa konnen non, li di wi m wè l sou telefòn wi, vini m esplike w li. Kounye a li moutre m, li esplike m li vrèman, men se etan Pòtoprens pandan m ay wè timoun yo. Epi pandan l esplike m, li di a, genlè moun fè ladesant lakay li a, m ap al mande l konsèy pou m wè si m a rantre kote a. Vrèman, li esplike m kote a, m fè yon moto mennen m, lè moto a rive, li di m se e bò isi a. Men se madi a m sot Pòtoprens, m t al wè timoun yo. Konbyen pitit nou gen? Sot te rete a, nan vin etènèl lopital pou m okipe l lopital. Kounye a la m kite yo nan men moun, ou konnen pa mwen k ap jere yo. Yo vin fini, y ap bay timoun yo manje ladan l, y ap etire kòb machin bay pi gran, pi gran te an reto. Kounye a la tout komès la vin fini. M te konn vann sandal, m te konn vann savon lave. Komès la vin fini. Waw. Sa vle di aktyèlman la kounya se lakay yon moun w ap fè ladesant la? Lakay yon moun mwen ye. Men kijan sa ye pou lakay moun nan? Bon li ban m manje, gras a Dye depi genyen mwen jwenn, si pa genyen mwen rete. Gen de pafwa lè. Ni ou menm ni mesye a nou toulède lakay moun nan? Wi, men nou toude lakay li a. Gen pafwa li bon, li konn ban m kòb moto pou m al mennen mesye a lopital lè m pa jwenn moun ban mwen. Men ou pa tèlman gen moun isi, podyab? Non, m pa gen moun Mibalè. Sèl li menm. Li menm se Pòtoprens li te rete tou wi, pitit li anfèmye kay ba li. Isi Mibalè. Sa k fè m rankontre l. Men lè m te vin rankontre l, m te santi e Bondye k desann paske m konn ap soufri grangou lopital la. Pafwa m konn wont mande. Lè li vin pran m, li ban m lakay. Sa yon bon Ayisyen wi. Wi, m al lakay li a, li ban m manje, m santi Bondye desann. Sa k fè m. Nou mande moun yo NBS, se kijan moun sa rele? E madan Daniel. NBS, ekri yon ti bagay pozitif. Ann di madan Daniel mèsi. Paske gen bon Ayisyen ki ka pran moun sa yo ki, madan Daniel. Konnen Bondye li menm li pap peye kòmansman lap peye lafen. Travay wap fè a se pa yon travay ki posib li ye, li pa fasil men Bondye konnen w, li ekri pou sa. Konprann? Paske moun kap bay la e li resevwa plis benediksyon ke moun kap pran. Ya, sa vle di sa m ba ou la se. Wap benediksyon. Wi, sa e 5000. Mèt gade sa e 5000 dola li. Mèsi. Mèt sou mèt konte l, mèt konte l pou wè. Mwen gen avè w. Mesi Mackenson, Bondye beni w, Bondye beni w a tout moun ki distribiye, ki bay patisipasyon sa, ke Bondye pase avè nou, ke l ban nou sante, ke l fòme fanmi nou, ke l kache nou, ke l kouvri nou, paske Bondye li menm se li kap peye nou, se li ki konn sa l fè, mwen menm m pa konn sa l fè pou mwen. E m ap priye pou ou tou. M ap priye pou ou tou, wi, pou Bondye toujou kenbe w nan travay sa w ap fè a. Kenbe w nan travay la, pou pa janm bòde lage. Menm lè w jwenn difikilte, Bondye ap peye w. Wi. Paske lè w ap fè yon travay, ou toujou jwenn difikilte ladan l. W ap jwenn moman di, men pa twouble paske se yon travay w ap fè espesyal. Travay sa, se Bondye menm ki mete l pou w fè. Mèsi anpil. Egalan, m sonje ke se pa lòt moun ki fè l pou nou, se Bondye ki, Bondye, wi. Bondye ki fè l pou nou. So, achte tè a, achte tè a pou 3000 dola, bay tè a, lè fini an, fèmen tè a pou 3000 dola, pran swen mesye a. Mèsi. Ok, mèsi. Bondye beni w ak tout kò fanmi w. Ale Ok, non. mèsi anpil, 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 anpil. Ok. Ke Bondye ba w sante, ke l pase avè w, ke l ba w li kouvri w. Ok. E m ap toujou priye pou ni moun ki ba ou l pou ban nou an. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Di Bondye mèsi. Ok, egal, di Bondye mèsi. Mèsi, Bondye. Ke Bondye beni w. Tout moun yo ki ede a, tout moun ki ede yo. Toujou. Sa w ta renmen di tout moun ki ede yo, paske se pa mwen sèlman, moun kòb komès la se moun yo te voye l pou ou. Jis m di yo mèsi, m mande pou Bondye beni yo, pou Bondye toujou met nan men yo, pou yo ka gen pou toujou ap fè sa y ap fè a. Mwen mèsi yo anpil, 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 anpil. M pa sa m ta di yo ankò pou m ta di yo mèsi. Pou paske yo retire m nan sitiyasyon ke m te ye a. Wi. Egal. Ede tèt ou. Ke Bondye beni w. Ou menm tou. N a wè nan lari. Nan lari. M pap janm wè ankò. Nan lari a. Ebyen ok. Ok cheri. Dakò. Ok. Lè w fini cheri ale pa rete non.